Sa k ap fèt youtubè yo, kòman nou ye? M ap swete nou bòn ane. Malgre ane sa a pa twò bon, mwen pa vin pale de la mizik men vin pote yon ti nouvèl pou nou. Ann al swiv ansanm, si toutfwa ou poko abòne avèk chanèl pa m nan, abòne epi kite like ou. Ann ale, ann swiv ansanm. Ta, men lè m rantre, m rantre bò 8 è. Apèn m rantre, kounye a m pa t gen moun la, e sèl mwen ki te la. Kounye a, m fè yon ti kouche, apre sa m benyen, m santi m grangou, epitou m pran, m desann Olix, m al achte pizza sa. Lè m moute, m chita m ap manje pizza a, te gen yon moun ki te vin kote m, apre sa m vin kondi l nan wout la. Lè l rive, m tounen. Kounye a, misye vin vini, li k ap viv avè m. Pandan l vin vini an, nou fè yon ti pale, apre sa m kouche, m ap dòmi. Depi lè m kouche, m ap dòmi an, misye parèt, m p ap site non misye, misye parèt, misye di, o, genlè moun vwazin yo gen yon pwoblèm, pase m tande y ap kouri moute desann. Kounye a, m pa ko konn bagay la, m kouche toujou. Annapre, m tande yon vwa ki site non l, entèl touye entèl. Mwen menm. Wi. M tande vwa a, m di, o! Menm kote a, m rele papa l. Lè m rele papa l, papa l di, misye genlè fè yon bagay m pa konprann, ban m kouri vin kote w. Misye kouri vin kote m, lè misye vin kote m la, m di, sa k pase? Nou tèlman sitire misye, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl, paske misye se yon nèg de tanperaman awogan. W ap remake li plis vin lakay ou ke l vin lakay mwen. Li pa vin lakay mwen paske mwen gen yon tanperaman m pa kole sere a misye. Pa rapò a tanperaman l, li toujou, li pa tande moun, lè w ap pale avè l, li pa janm tande moun, awogans. Wi. Depi li bay sa yo, m met misye, m klase misye, m di misye pa vin lakay mwen, pa sesi, pa sela, paske m pa dakò, ou konn jan m ap fonksyone, ou konn jan m ye, m pa dakò a jan de bagay sa yo. Ok. Lè papa l vin la, papa l di, bon, m pako konnen, ban m al enfòme. Papa l ale. Apre sa, m chita. Lè m chita, m di, kèt, ban m rele Miline. Menm kote a, m rele Miline. Miline di, sèl, Weslen, Weslen, sèl sa m ka fè, sèl sa w ka fè pou mwen nan moman sa a, se tcheke yon anbilans pou mwen. Kounye a, m fè kèk kontak, m tcheke yon anbilans. M kouri desann nan lopital la. Lè m rive, nou konn lasuit la. M kwè m se moun ki konnen, m se premye moun ki konnen ke l mouri avan. Paske yo pa t janm vle di moun yo sa. M t ap fè, lè m ap fè demach pou yo ale avè l nan anbilans lan, m fè yon ti rantre anndan. Doktè a pa t janm vle di moun yo sa. Epi doktè a di m li desede. Byen domaj. Epi tou, lè m vin rive, m rele misye, m pa janm jwenn misye. Rele misye, m pa janm jwenn misye. Kounye a, lè m vin tounen la, m tounen la, papa l di, a, m p ap ka ret anlè a non, piga moun yo vin fè, nou konn reyalite peyi a. Kounye a, yo ale. Kounye a, lè m rele misye, m pa ka jwenn misye. Kounye a, li gen yon tonton l ki rele m, li di, men misye ap plede rele l, sa l genyen? Li di m, m di, ou misye pale avè w? Li di wi. M di kote misye ye? Li di m men kote misye ye. Kounye a, m di men sa misye fè, men sa misye fè. Kounye a m di, a, mwen eseye lokalize misye, aprè sa m fè kèk kontak, m fè arete misye, m voye l dcpj. Ki bò nou pran l? Nou pran l kay yon tonton l. Ki bò? Nan zòn Dèlma m kwè misye rete. Kounye a m fè kontak. Misye sove, l ap mawon mawon, ou konnen. Fin fè bagay la, kounye a m fè kontak, m di tonton an kenbe misye, pa ba l may, pa kite l sove, paske menm se yon moun ki patizan lajistis, si moun nan fè yon krim, ke l peye krim li fè a. Kounye a m fè tonton an kenbe l, epi tou m fè kontak ak kèk moun, m te vrèman nan sitiyasyon m pa t ka deplase paske m t ap kriye, epi tou nou pran misye, m fè mennen misye dcpj. On krim konsa fèt, sa di w kisa kòm jèn gason? Monchè, sa se demisyon paran ki vin koz jan de bagay sa yo. Paske, m panse se yon pwoblèm edikasyon li ye. Paske si paran l te leve l yon fason, m panse li pa t ap rive la. Se paske paran l demisyone, li fè sa l vle. Epi tou, ou konnen jèn, de jèn. Sa rive. Paske ti pitit la, byen antandi, lè m ap rantre la, bon, lè m fèk ap rantre la, m wè ti pitit la k ap sòti, se zanmi m li ye. E li k nan kay la, li k pi bon, e li k pi zanmi m. Toujou ap pale, chita, rele l. M konn di, bon, kijan w fè, kijan w fè jere ti bèt sa? Toutan m ap di l sa. M di, kijan w fè jere ti bèt sa? Jan misye awogan. M di, bon, mwen menm, menm, menm ki kouzen misye, misye wè misye pa vin lakay mwen. Misye vin lakay mwen pou de rezon. Lè l bezwen yon kòb, kouzen m bezwen tan kòb, m genyen l, m ba li. Lè l bezwen yon tenis prete, li vin pran l. Aprè sa, l pa ka vin lakay mwen, m pa kole sere avè l. Ou konprann? Paske w wè misye nan menm inivèsite a ti pitit la. Pafwa, plizyè repriz, m konn desann avèk Sherley. M konn ap desann, m wè Sherley, m di l, ann al, ann al. Sherley pote m plent pou li, l ap kouri nan inivèsite. Wi. Bon, m pa tèlman konn detay sa yo. Men sèl bagay tou, kòm ce qui est fait est fait, sa fèt deja, nou pa ka tounen sou li. Men, nou te sipoze pa t kite misye pede vin lakay nou. M te vrèman sezi lè m wè, dènyeman, m wè m ap pase, zòt moun fè m. M vrèman etone lè m gade m wè misye, n aksepte misye lakay nou malgre ti pitit la pote n plent pou li, n aksepte misye lakay nou. Bon, ce qui est fait est fait, n pa ka tounen sou bagay ki pase. Ok, misye peye sa l fè. Sa m fè zen avè l. Manman m fè l al fè plizyè mwa ka yon sè m ki Dèlma. Misye chèche l, li menm li toujou la, bagay sa yo avè li. Kounye a, lè l resi wè sa twòp atò, jou l desike kite l la, se te yon fwa li aprann papa rele l, li di men Zenden ap goumen avè l kòm se ou ki gen, ki ke l konn tande. Li di men l ap pale a Zenden, Zenden pran yon baton pou l frape sou li. Kounye a Chèlè di bon se fini atò, paske l se yon moun malad. Mentnan li kòmanse asele tifi a, asele l, anpeche l viv, pede rele l. Manman l tou asele sè m nan, nou te di n ap al pote yon plent pou li, men nou di ah, se yon moun ki, li di ke oh, ou fè pitit mwen an fou, ou fè pitit mwen an fou, paske li cho nan kò, li cho nan kò, li cho nan kò. Mwen gen tout mesaj yo sou telefòn mwen, alò m pa fin gen tout paske mwen gen yon nouvo telefòn, donk m pa gen tout update kèlke mesaj il y a quelques bon semèn de cela, kote ke l ap di ke l ap tiye tèt li si l pa ka gen. Dènye pòs li fè se te yè maten, li ta renmen pase dènye jou li, premye jou li avèk moun ke l renmen. Kiyès k ap pale? Zenden. Ok, li ekri m la, Widney m ap mouri, mwen gen tout mesaj yo la, mwen gen prèv a lapui ke l ap mouri si Shirley pa tounen avè l, Shirley se fanm vil. Shirley menm nan pitye, nan renmen tande, li rete, li te gen pou l soti. Li te avèk yon sè m, li pa, li vini legliz la, paske chak tan e legliz la l vini. Abityèlman, se nan chapèl la, men te gen yon pwogram deyò a. Alò se daprè lè dir. Yo wè madmwazèl la desann, mesye a desann dèyè li, epi yo ap tande dè kri. Men piske te gen yon pwogram deyò a, yo vin pa ka idantifye ki kri ke l ye. Eben, se depi nan baryè lan, men lè a vrèman fè nwa. Depi nan baryè lan, li kòmanse frape l. Mwen, nou jwenn linèt li kwoke nan yon fè, se son moun ki te kòmanse gen de vrèman, li te kòmanse vrèman frape nan tèt. Ok? Vè minwi, e se te minwi, mès minwi. Ok? Li resevwa de kou vrèman, vrèman, de blesi vrèman, vrèman, vrèman grav, menm entravenez, sa vle di, sanble ke se yon kouto vrèman, vrèman fò, ok, vrèman file, ok. Tout pwen, li resevwa plis ke 20 kou de kouto, li genyen nan tèt, li genyen nan sen, li genyen nan estoma, e se sa nan estoma ki te bokou pli grav, ki fè l pa kenbe. Lè l rive a, li pale, lè l nan lopital la, l pale osi. M ap di ke lopital yo, mezanmi, Ayiti, m pa konnen gouvèneman yo, fò nou leve pye nou, twòp moun ap mouri akoz de mank de swen lopital. Menm si se yon premye janvye, moun yo pa ka jwenn yon lis chirijyen. Nou fè kontak nou, nou jwenn chirijyen. Chirijyen pa ka vini paske nou pa ka jwenn kann. Lè n resi jwenn kann, kann vini twò ta pou l pa bat, pa gen moun ki pou ba l anyen, premye swen sèlman, y ap koud li, li santi doulè a, l ap di l pa kapab ankò. Ou di l pale, kisa l di? Li pale lè l rive la, li di Daphnée, li wè zanmi m nan, li di Daphnée, m ap mouri wi, Zenden ki fè m sa. Zenden ki fè m sa. Ok, fè yon ti prezante nou sè w, ki laj li? Sè mwen, oh Jesus. Li fèt nan lane 2000, li gen 20 an. Ok, li fè etid li Sen Franswa Dasis, bon m jan vle bon, m pa ka pale ankò. Mesye ann fon ti pale. O de tout sa k pase la, e m panse ke e se an Ayiti jan ke w ap tande a sa fèt. M panse ke sa vrèman tris paske kote w wè jèn gason nan moman y ap tiye fi yo nan divès fason. Pafwa yo kidnape yo, kounye a gen lòt nèg sa yo se avèk kouto. E yon nèg lè w gen sè w, omwen ou ta tande sa rive, kòman w ap santi w? M panse ke lòt nèg tou ki ap fè lòt jèn fi sa, si toutfwa se sè w sa ta rive, mete w nan plas ou, egzanp ou gen madanm ou, epi e ou seye tiye l, oubyen ou gen yon sè w nèg la pran l, li tiye l ak kouto oubyen pou yon bagay ki te rive, kòman w ap santi w? E se yonn nan bagay, lè yon fi ou gen yon nèg ou wè nèg la se yon brital li ye, se yon moun ki pa gen yon bon edikasyon familyal, ki pa konn jan pou l viv avèk moun, pa poutèt gason an se yon bo gason oubyen poutèt nèg la se yonn nan nèg ou panse si w kite l, èske yo p ap di. Gen nèg, gen plizyè nèg deyò a, gen fi tou. Gen moun, eseye demare pye w, pa eseye rete la ap soufri an silans. Se ide pa m, pa konnen nou menm n a bay ide pa nou de videyo.